Yo, mezanmi yon peyi lòk. Bonjou. Oh, pwofèt la. Monchè, m te byen bezwen w wi patnè m. Ah, ok. Monchè, m gon pawòl pou m di w, te m di w. Ou wè jan m wè bagay konjonksyon peyi sa ye a? M santi ke pase fèt la ann Ayiti l p ap bon mwen. E ane sa tout konviksyon m se te wè Tonton Nwèl. Men jan ke m wè bagay yo ap fèt la fè nèg peyi lòk anwo, peyi lòk. Atò menm anlè a nèg yo bloke mèt la. M pa konnen. M ta di sou la men misye ap pase misye vini bon. Misye son nèg ki tèlman pè dlo menn. Ah, m pa ka fin konfime menn ke misye ap vini isi. E sa fè m ap fè yon fason, kèlkeswa jan sa ye la demen si Bondye vle, si w wè m vin la w pa wè m konnen m al Chili. Wi, m al Chili menn. Ah, imajine w mèt, ou se yon avoka tankou m, pou m ap fete yon Nwèl nan yon eta konsa, yon peyi lòk pil bagay. M pral Chili monchè. Wi, m ap tande w. Oh! Kiyès ki di w bagay sa menm? Tonton Nwèl vini. Wi, l gentan vin pa avan pou l ka vin prepare fèt 24 desanm lan. Ah, monchè, m p ap ba w manti patnè, m pa kwè non menm. Wi. Ok, ou mèt ban m referans lan, ban m referans lan. Bò kay madan Patrik la. Epi m ap nik wè pyebwa. Pa gen pwoblèm patnè, m wè kibò. Monchè, sa m pral jere la, m pral nik met rad sou mwen. M al jere sa byen rapid patnè m. Dakò patnè m. M ap rele w m fè w konn sa k tonbe. Yè patnè m. Tonton Nèl vini mesye. Te m degaje m al met rad. Bagay la ti lalaj mezanmi li fre wi mezanmi a Noël sa men flach men men bèl ti flach ti flach la bèl mezanmi gad on Noël Ey, Noël la rive ou pap achte anyen voye pou mwen. Noël la rive ou pap achte anyen voye pou mwen cheri. Humm. Ah enbyen ok cheri. Ah pandan ke map pale avèw la men mwen yon machann ki gen bèl ti flach nwèl nan menl wi. Oh machann li bèl wi. Wi li bèl pè Noël pa janm vini. Li pa janm vini. Non. Oh li bèl. Li gen limyè wi li gen limyè. Wi li lap vire pè Noël nan mitan. Ok cheri li bèl vrèman wi waw li fèm sonje nwèl lan wi. Wi la li tèlman bèl li lalaz. Non, non, non. 50 dola m ba ou. Non, li pa bon. Mezanmi. Pè Noël tou pa janm desann. Sa e pou 100 dola li ye. Vire l ap vire, l ap vire l gwo. Oh, sa va bèl nonm? Bonjou demwazèl. Bon, bonjou. Mezanmi. Konnen k pase? Wi, wi, m pa ka konnen ou pral di m. Pandan m lakay la m ap prepare pou m al Chili, ou wè jan m fre. Chili m ta pral la. Wi, ou fre vre wi. Ah, Avoka gwo bagay monchè. Ayayay avoka gwo towo. Gwo towo avoka. Bagay ki nan pyel la towo vre wi. Si chè. Ann ale pi rapid. Ou konn sak pase? Wi. Pwofèt Dadou fèk di m Tonton Nwèl gentan vini. E vre? Peyi te lòk yo te di l pap vini. Li fè m konnen l gentan vini. Mezanmi. Antoulèka, chache kote w ka jwenn yon ti kòb, chache l pou nou ka ale paske l ap miltipliye l ba nou. Mezanmi ou touye m nèt, m pral vann sa la yo te ban mwen pou rapid, fè rapid, fè rapid. Men ni wi, men ni wi pou m nan. Ou mèt ban m 50 dola pou li wi. Ah kounya m ba ou 30 dola pou li. Wi ou mèt ban mwen, ou mèt ban mwen. 30 dola wi. Wi, wi. M mèt ba ou. Wi ou mèt ban mwen. Mèsi cheri, mèsi cheri, m ale. Sa k pi M jwenn 30 dola. Ann ale, ann ale, ann ale. Gad kote mo sou avoka, gad kote mo sou misye mesye. Ou wè kou sa pa ka pa pase. M pral pase nan wout ki pi kout la pou rive avan misye mwen. Nwèl la rive men peyi m bloke. De men nan tèt tout moun ap rele. Manman pitit yo se vant mare. Dyaspora yo menm yo pè antre. Nwèl la rive men peyi m bloke. De men nan tèt tout moun. M pa wè Tonton Nwèl. E la wi bèlòm, m pa wè Tonton Nwèl. Woy ala moun nan menm nan. Woy. Sa w genyen bit gason m? Tonton Nwèl! Pwofèt Zazou wi k voye nou. Pwofèt Zazou ki voye nou. Pwofèt Zazou ba w bon referans bit gason m. Mèsi anpil Tonton Nwèl. Sa w genyen, sa w genyen? Tonton Nwèl nou nan mizè Tonton Nwèl. Tonton Nwèl akoz de peyi lòk Tonton Nwèl nou pa ka manje nou pa ka bwè Tonton Nwèl. Ayayay ou rive bit gason m. Mwen m sou avoka Ton Nwèl m pa ka travay Ton Nwèl. Peyi lòk m pa ka travay Ton Nwèl m pa gen anyen nan men m Ton Nwèl. Èske ou konn fè ou konn sa w fè mwen bit gason m? Wi Ton Nwèl. W ap depoze 100 dola w ap jwenn 500 dola. E vre Ton Nwèl. Wi. Ton Nwèl, Ton Nwèl, ban m di w pawòl Ton Nwèl. M ap tande w. Sèl 30 dola m genyen wi. Ayayay, ou mèt depoze l, m ap miltipliye l pa 30. Wi Ton Nwèl. Mete l anba ti wòch la. Wi. Ann depoze l. Met. konn nèg yo e grenn sòt yo ye. Wi, m konn sa wi. Tonton Nwèl, paske nou pa wè l vre. Nou tande vwa se vre. Men nou ka met kòb la la lòt ti vòlè vin pran l. Ou konn sa m ap fè? Kòm li di n apre 24 è de tan, m ap fè w ale mwen, m ap ret veye jiskaske 24 è de tan rive m ap vin ak kòb ou a. Wi, wi, wi. Dakò, dakò bèlòm, pa gen pwoblèm. M fè Tonton Nwèl konfyans wi. Non, nou fè l konfyans, men m ap veye ti vòlè gen twòp mimi an Ayiti. An al, m ale tande. Dakò. M prè pou Jojo ale. Dakò, dakò. Tonton Nwèl ap jere sa pou nou. Pou nou rebite bannann nan. Tonton Nwèl ap jere sa pou nou. Dakò bèlòm. La m pa ta pou sou nèg yo. Mezanmi! Ayayay! Gade kòman egare a la, la bèlòm li pran avè l, vin depoze lajan. Hey! W ap viv nan yon peyi mezanmi, bagay yo rèd, bagay yo tèlman di, menm yon mato m pa ka achte pou m kase wòch. Kyèt! Ooh! San manti mesye, yo toujou di, si fè pa t koupe fè, machòkèt pa t ap viv. Men mwen menm pwofèt Zazou, si wòch pa t koupe wòch, kòman m t ap fè viv? M pa t ap viv. Sa vre m pa t ap viv. Kounya mesye nenpòt vakabon prezidan e pa yon seri apre gad mwen ki son avoka ka jere prezidan ou pa bon mwen poum lage fransè lan pale a kisa m ta fè la ou wè gouvènman sa pral vini an e nou pral jere m pral fon kou tou ou wè pwofèt zazou on nèg ki pa konn li m pral chache m pral metel prezidan lan boul figi yo e mwen avoka k di sa wi wè ke zazou pa ta prezidan m ta pito pòv lan vim fò. Zazou prezidan. Sa gen la avoka kote w? Wo la ti bèf la, sa gen la menm? Monchè, nèg poze la. Alèz. Monchè, m gon pwojè la. Ay fout, esplike mwa. N ap viv lon peyi kon Ayiti mèt lan, yo pa bay moun valè. Alèz, alèz, mèt lan, si w vye mwen ki yon avoka, m pa ka travay e ki di gon malere tankou w. Zazou tèlman nan mizè, wòch l ap kase. M te wè misye anba nan mapou a. Monchè, ou konn sa m ap fè? Se, ou dò wè l, wi, ou la ki bèf la. Te m ba w pwojè nou. Alè. M pral dèyè misye, ou konn mwen, m son òm kapab. Yeah, m konn sa. N ap fè misye prezidan epi nou pral souse. Yes, sir. Nou pral souse pèp la. Ou konn sa m fè? Kanpe tann mwen la. M ap voye kot misye a touswit. M ap pase dèyè w la pou n al fè misye mennen kanpay li. Pèp la gentan ap tann misye. Pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. M ap vini. M kwè misye son malere fini l ye. Misye ap bon monchè, tann mwen la. Pa gen pwoblèm. On peyi lòk konsa on peyi di. Kounya la se konsa m oblije viv. Se konsa m oblije viv. Bon m oblije kanmenm. Wi m oblije. M oblije kanmenm. Se! Gad nan mizè pwofèt la rete non. Derespektan mèt la. Gad nan mizè. Oh! Pwofèt la. Oh, avoka. Non, m pap ka pran la menm, mwen ka koupe menm. Oh, woy padon. Sa wap regle la konsa? Ah ou konnen, nèg ap bat bè pou viv. Talè kounye la mizè sa w ye la. Bon m oblije, m oblije. Monchè antoulèka jodi a map retire w nan koupe wòch. Kòman sa? Ou pral prezidan. Ah. Mwen la pas nan tenten moun ki kalifye, moun ki fin rive, moun ka, mwen menm se elemantè 1 m fè. Moun ki fin kalifye pou yo prezidan pa ka prezidan, pa pase nan tenten. Pwofèt la, je suis un avocat masculin de l'avocature. Mèt la, c'est moi qui suis en charge pour faire des lois, pour exécuter les lois. Alò, si un homme a violé les lois, j'ai le droit de condamner à vie. Ou konnen m se yon avoka, sa m di w se sa. M di w ap prezidan, mèt la w prezidan. Poukisa w ap enkyete w la? Monchè, met rad sou ou, men pèp la ap tann ou pa kapab. Tout pèp la gentan ap tann ou anba. Met rad sou ou ann ale. Avoka, ou fè m gwo wi. Pwofèt la mwen di w wap prezidan. Ou pa konnen m se avoka m kapab? Ann ale mèt la. Kòm se ou ki di m oblije ale kanmenm. Ou gentan prezidan depi kounya menm ou gentan prezidan ann ale. Ann al mennen kanpay. M di w prezidan deja. Woy avo! Avoka m pa kwè m ka pre woy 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 woy. Pwofèt la, ou genlè pa kwè nan avoka. M pa kwè. M di w prezidan ann ale papa. Men pèp la ap tann ou. Ap fè pèp.